Talè m pran, yon zanmi m k ap rele m. Bon, m pran l pou ou, m pa ka pran apèl zanmi w. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Byen, e ou menm? Kapab di pou le moman m anfòm. Paske m pòv. Sa fè lontan m ap chèche yon okazyon konsa m pa janm ka twouve. Ok. E an pasan, ou te gentan, ou t ap, nou t ap pale, men ou pa t gentan ban m nimewo w, m pa konnen kòman sa ap ye pou le moman la. E san kache m p ap ba w manti, depi le jou ke m kwaze avè w, m ap dòmi, se avè w m ap panse, tout sa m ap fè se ou m vle fè. Se gou. E m ap ba w manti, sa plis ke gou poze cheri. E aprè kòman w panse nou ka jere afè nimewo a paske m ta renmen gen kontak ou pou n dyaloge. Yes. Pou m byen di w, m pa gen telefòn. Men m pa ka konn adrès ou tou sa. Non. Men m panse kanmenm nou ka zanmi. Wi, pa gen pwoblèm. Sa w panse si nou ka pran yon randevou, m pa konnen kote w vle. M p ap tèlman rete non, anlè a m sòti la, jis m pou m pase avan la. Nou ale, n ap ale. Men sa w panse si n ta pran randevou anvan paske m pa gen kontak ou jis pou nou te ka jere sa. Ok, ou ka pale. Èske n ap ka wè dimanch? Dimanch. Nan pak la anlè a. Pitit, ou konn se fanmiy mwen ye, m pa ka pa di w sa, papa Feyit mouri, Feyit gon mennaj, l ap pale m de mennaj la, li fin fou, tèt li fin pati, paske ou konnen tout bagay se ou pou m di, paske se fanmiy mwen ou ye, m konnen ou kapab ban mwen konsèy pou m konnen kisa m ka di Feyit, pitit. Ou konnen se ou menm pou m rakonte, m pa gen lòt fanmiy, yo pa vle di yo sa, pou yo pa di m kilè Feyit te la pou m lage nan mennaj. Tèt mwen vle pati ak bagay sa pitit. M pa konn kisa pou m fè. Hein? M pa konn kisa pou m fè. M panse ke ou ka di m yon bagay de sa, paske Feyit lè l rantre lakay la, kay la cho pou li, bagay tout lasent jounen, telefòn ap sonnen, li pa gen tan menm pou l manje, m pa va di w li gen tan menm pou l benyen. M about ake bagay sa pitit. M pa konn kisa pou m fè. Epi, m bezwen ke li vini, m pral fè yon ti pale avè l, pou m wè si l a mennen demwazèl la ban m, pou m ka pale ansanm avè l, pou m wè si lespri a pitit mwen a anpè. Paske tout lasent jounen telefòn sou l, li kanpe kwè se yon inamanm pitit, tèlman li piti. Paske se vrèman fanmi mwen ye, se sèl ou ki ka di m yon bagay de sa. Paske m santi m bouke ak bagay sa. Menm ti Djouli, wi, konn ap pale avèk ki pi piti, lè li pale, li di, ou menm, Djouli soti la, ou pa gen anyen w ap di m. Djouli di, m konnen, ou pi gran, m ka ba w konsèy, paske m pi piti, m ka ba w konsèy, fò w tande lè manman m ap pale avè w. E Djouli la mande pou wè pitit. Djouli, èske tout sa manman w di m la wi, èske se reyèl? Wi, tout bagay ok. Men ki laj Feyit? Ah, Feyit gen 20 an. Bagay la tèlman lou nan menm. M ap kote kò k ap pot malèt sa. Mwen menm m pa ka pote l epi ou menm bay. Nou prèske rive wi. Nou prèske rive. Ban m di w yon bagay. Ou sonje kisa m te di w? Ou sipoze gen respè pou matant ou lè w rive. Kòm m konnen li se yon moun li renmen w anpil, men m konnen w al mete tèt bouch ou sou li. M konnen w, e pou de twa jou n ap lòt bò. M konnen w. Kale je w. Ou gentan, e, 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 vin pale w. Ou gentan wè zòn li rete pi bèl. Maria. Fè espè tande. Men m di w, deja w konnen ou wè mwen menm avèk sè m nou pa janm fin alèz. Se poutèt ou menm l ap ban m pou m fè de twa jou lòt bò a paske m pa ka jwenn kay. Bon, e si m pa renmen zòn nan? Kidonk, èske w gentan rive kote a deja? Ou gentan konnen w pa renmen zòn nan anpil. Ann ale mwen tanpri. E pa dat fi a ap tann. Fè l pap fè B, l pap fè C, se ou k manman, se ou k papa. Di demwazèl la, fè l poko ka nan mennaj. Enben se sa cheri, se sa k fè m bezwen li vini avè mennaj la banm. Li pa banm tan pou m pale ansanm avè l, pou m wè si lespri l ta poze pitit. Paske se yon pitit m renmen amò. M renmen anpil paske demen si Dye vle se li ki tèt sèkèy mwen. Se li menm k ap pote sèkèy la paske m pa ta vle pi tonbe nan tou. Ou pa konprann non. Tèlman tèt mwen chaje, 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 chaje pitit m santi m about avè bagay sa. Trè byento la, m bezwen tankou m ap pale avè l, m ap pale avè l, m ap karese pou m wè si ta mennen mennaj la pou mwen, pou m wè mennaj la wi k ap fè tèt li fou a. Pou m wè moun nan k ap fè tèt li fou a. Paske li poko. Kay kèk timoun 2000, paske timoun 2000 sa yo depi yo goute yo pa Epi fè li pa nan anyen non, li p ap travay, li pa vle travay, li pa vle anyen, tout lasent jounen benyen, soti, pitit mabou pitit. Men m twouve sa biza anpil. Pitit mabout, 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 mabout. Ebyen, sa ke pou fèt, e lòt pitit ou la? Ah, Estefani, li pa tèlman fè m pale non, m kite l lakay la, pitit, m kite l lakay la. Li pa tèlman fè m pale. Ebyen. Bon, se li menm tou, tanzantan k ap pase men nan tèt mwen, k ap di manmi, pa okipe fè it, lè m vin sou do pye m l ap vini. Bagay, li menm li toujou pale avè m trè byen. Konnen, yo tout pa ka menm jan, pitit. Paske li wè depi piti se mwen k ap redi pou yo. Lavè Djoulie pitit. Ebyen, ou konnen, se ou ki manman, se ou ki papa, se ou menm ki pou ki fè lekòl yo, pou di yo men sa w vle pou yo, men sa w pa ta swete pou yo, paske ou konnen yo enpe timoun toujou, yo pa konnen byen ki mal, se ou menm ki pou ki fè leson ba yo, pou pale avè yo. Men li wè, depi leve se mwen ki yon manman, mwen ki yon papa. Li pa jwenn ni yon matant, ni yon kouzin, ni yon tonton, se mwen menm sèl avè yon bwa ki fèt sou tèt mwen ki leve yo. Yo pa jwenn yon moun menm pou ki ede yo. E ou Djoulie, sa w panse? Tout bagay sa manman m di a, tout se vre. Li pa tande anyen. Tout sa yo di l, se soti, leve, manje, soti. Sèl sa li konnen. M twouve sa biza anpil. Kòm li gen pou vini, di mwen se vre m ap fè w wè l. Petèt ou ta pale avè l pou mwen. Li ta konprann, paske m pa ta vle pèdi l. Ou ta pale avè l pou mwen nan fason pou m wè si m. Si ta mennen demwazèl la ban m, epi pou m ta pale avè demwazèl la, pou m konn sa m ap fè. Paske m pa ta vle pèdi pitit mwen. Epi pou demwazèl la menm, pou m ka pale avè demwazèl la. Paske m pa ta vle pèdi pitit mwen. On sèl ti gason an m gen, èske ou wè m te ka pèdi l? M pa ka pèdi. M pa ka pèdi l. Enben, ann ale non pitit, ann nou demare, ann ale. Alo? Alo? Sa k pase la? E pa l sone l voye m ale. Sa k pase? Mwen eseye ankò mwen. Oh. Pa pwoblèm ti zanj lan gen papa Bondye. Oh, oh Jezi. Ou kwè se yon pwoblèm li genyen? Ou pa gen chaj? M pa gen chaj non. Menm kote m pran apèl la, m wè apèl la koupe. Ah, li k fè l wi. Yon zanmi m manmi. Non m pa di sa pou wè non, m pa di sa. Ou gen abitid sa wi. Ou pap kite telefòn ou chaje. Se pa fòt mwen, chaje ka ban pwoblèm. Alo. Freo, sa kap fèt? Fè hit? Non, e pa fè hit monchè, se. Kèt. Kòman nèg renmen bay mesye, nèg la enbesil anpil wi menn. Ou rele nèg la pa pou baw esplikasyon, la pale w de konsèy yon fè hit, epi tou akwoche telefòn lan fini. Mwen retounen sone l ankò. Moun nan. tounen wè l ankò. Alo? Bon, ou menm, èske, di m non. Ki manman ki fè w menm? Yo, se bòfrè w k ap pale avè w monchè, e pa Fèyit. Ki Fèyit w ap pale m nan menm? Ok, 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 ok. Bòfrè? A monchè, wa, ou fè m fache, nèg. Non, tout bagay ok, tout bagay ok, sof ke yon senp ti bagay tou piti piti, men tout bagay ok, ou mèt Sa w di m la? Kòmanse aranje w, trè byento la, tout bagay ok, ok? Mèsi Jezi, m delivre. Waww! M sove, m sove, m sove, m sove. Kisa? Monchè, eskize m anpil, eskize m, m mande w padon. Paske, monchè, m gentan enève. Epi, se Fèyit. Eskize m, monchè, eskize m, bòfrè, eskize m, m mande w padon, eskize m. M pa panse. Non, pa gen sa, e pa de kesyon de mande padon. Ou pa dwe aji konsa, monchè. Ou konprann? Si te ou menm. Paske m eksite anpil, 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 anpil. Ok? M eksite. Kisa? Bòfrè, m pa wè kisa m ta ka ba w. M pa wè. Oh! Tout bagay fin regle. Wouyy! Bon. Kounya la, sa m pral fè la, m pral chita, m pral kòmanse panse kòman pou m ka jere tout bagay. Se sa m pral fè la. M santi m alèz pou le moman kounya la. Waw! Bòfrè di m non, sa k ap fèt menm, kòman w ye, sa k regle? M santi m kontan. Monchè m pa te la, se apèn m ap sot travay, monchè m santi m fyè lòske w rele m. Non, tout bagay ok, tout bagay ok, sof ke yon senp ti bagay tou piti piti, men tout bagay. Ok, pa gen pwoblèm. Monchè nèk vini m fatige, men pandan ou rele m la m fè yon ti kanpe, men m santi, monchè m pa konnen menm, genlè se yon benediksyon. Gras la monte priyè desann m sove. Bòfrè mèsi anpil pa gen pwoblèm. M pa konnen kòman konbe mil mèsi m te ka di w. Ebyen pa gen ok pa gen pwoblèm non frero n ap pale plis paske m sòti m ap sòti la epi n ap pale ok m te jis. Ebyen ok pa gen pwoblèm m ap tann apèl ou ankò mèsi. Gade koze! M panse se ti vakabon an ki rele m, sa e se bòfrè m k ap rele m, gade m ap imilye. Ou wè nan lavi sa, moun pa dwe imilye moun non. Moun pa dwe imilye moun menm. Mezanmi, m delivre. Mèsi Jezi. Ou rive kon kote w ye. Ala gade a Talè mwen la, pou kite baryè m yo ouvè. Pa gen zen isi. Gade ki bagay sa? M ta renmen l. Nou poko rive toujou? Bon fè bagay. Bon fè bagay. Mezanmi gade yon fi. Vant deyò wi. Pa gen moun isi a? Mwen menm wi. Yo, te sa k pase nèg? Ni Thompson, ni Thompson, ni Valérie, mwen pa wè nou chat ankò non, sa k pase? Monchè m pa konnen menn. Ou wè, ou konnen misye t ap pale nou de yon bagay yon fanm frè m. Depi lè fanm sa fin pull up sou misye la frè m, misye lage baz. Thompson ni nou pa konprann Thompson paske misye chak lè li pull up nan baz la n ap jump sou li anmède menn sa ka rive li pa tcheke pou nou ankò. M pa gen tan non, poko. Ou pa grangou bebe? M pa twò grangou non. Men, kòm tou m ta pral soti, m ap toujou soti, m apote bay pou paske m pa t konnen, men yo pa t di m ki jou. Li di m l ap vini, li pa t di m ki jou. Ki fè nou pa jwenn anyen la? Paske tout konp la m fini, m pa t gentan fè anyen. Ay, yo. M tèlman te anvi wè w Moyi, m pa konn kòman m pral fè. Kòm tou, soti m ap soti a, m p ap twò rete. Sanble ou toujou, ou vin pi bèl ke jan m te konnen w lan, hein? Waw. Ok. Nou konnen m ap soti kote fanmi ou ta la, m di l sa. Ou poko fini toujou, Miyou? M ap fini, men mwen. Manman toujou non? Wi, se sa la. Fanmi. Sista, ou konnen ou te jwenn mwen ta pral sòti. Men ou konnen ou p ap renmen sa. M pa gen anyen la. M pa t konnen si w t ap vini jodi a. M ap sòti, m ap sòti, m ap tou pote bagay pou Moira, ou konnen menm ke m pa. Ou pa janm p ap sòti non. Depi moun ap vini an ou toujou ap sòti. Ay yo. Cheri ou te di m, ou te di m w ap di m ki jou, ou te di m w ap sèlman M te di w m ap vini nan jou. Si w wè m vini avan oubyen w wè m vini apre. Men kanmenm se yon jou, epi tou, ban m di w tande, epi tou m poko ka fè anpil, tèt mwen tèlman ap fè m mal la. Ebyen. E pa sòti ou di w pral sòti? M ap sòti ou menm pral kouche. Ebyen ale non, m ap tann ou. Ok, m ap vini tande cheri, fè bizou tati. Mwa. M ap vini. Men ou konnen Valeria plis de ti frè la menm, vin fè fèt avèk fanmi l. Men fò misye konnen te gen baz anvan fanm nan. Ou konnen gen nèg konsa wi, paske depi yo deja gen fanm dèyè yo, fanm nan ba nan rete se zanmi nèg. Bon mwen menm pou mwen se sa m konnen. Nèg sa yo fèm pa gen zanmi. Bon, gad nèg yo mesye. Non, sa kap fèt la menm? Sa, kòman nou chita konsa la? Ou konnen nou la nap filme. Yo, atche, mesye, m gen zen pou nou mesye. Ou konnen gen kèk tan nou m pa wè nou mesye, m gen zen pou nou. Depi m vini la fè m ba nou. Monchè m pap twò rete non, zen m vin ba nou sèlman. Ay, ay, ay. Mesye, sa nou konnen mesye? M pa konnen paske ou ka pral di m pa konnen, se ou ka pral di m yon bagay m pa konnen. Nou pa konnen sè Todson non menn. Wi m konnen sè Todson, sa gen. Pou jan Todson yon nèg ki cool menn, yon nèg ki trè saj menn. E sa sè la ap fè menn? Sa li fè, sa li fè? Y ap fè demach pou manzè pati bèy sa yo menn. Ou pa konnen manzè menn, li pa vle nèg, li sitèlman damou nèg la menn, bèy sa yo menn. Sa vle di nèg pou tout kòb papa ap depanse l ap voye manzè pati menn. E sè ap oblije fè li papa ke e sè frè la yon bon nèg ankò men misye nèg wi li menn. Ou konprann? Yo, m regrèt sa wi papa. E kijan w fè konnen bèy, paske w pa te la menm. Enben bagay la anvayi nan peyi a menn. Kijan w fè konnen bèy sa Ah bon, ou konnen bèy, ou konnen koze, kote moun ap se yon ti manje, koze a li pa pa bò li nan bout ti mamit, ou konprann sa m di la? Ap fè Thompson pa pull up nan baz ankò menn. E sa k fè sa genlè menn. Misye santi wont menn toujou y ap pale de sè l la menn. Li di sè l la yon bèy sa yo menn. Y ap depanse kòb avè papa epi voye manzè pati menn. Yo, sa se tèlman dwòl menn. Ah, se sa k fè misye pa wè nou baz. Ah men Dejo sa n ap fè pou misye? M ap oblije tcheke misye, nan jou la n ap tcheke misye paske nou pa ka lage nèg la. Mwen m p ap rete non mesye paske fò m te ba nou zen an se te nan nou gen anpil tan nou pa wè. Pa gen pwoblèm non vye frè. N ap wè frè m. Anpil love frè m, n ap pale frè. Ya pa gen cho non frè m. Ya ras. Ya. Misye nan djèz anpil wi men. Non men. Si nèg la pase vin ban nou zen an pa gen nan djèz nèg sa non men. Monchè, misye nan djèz men èske bon ki kote bay sa ye la? Topson son nèg ki t ap pale ak nou nan baz. Nou pou bay sa Bagay la pran peyi a men. Li pran peyi a nèt an antye. Antouka, se rive pou nou rive wè Topson pou nou pale, pou nou esplike li de bagay sa men. Woy. Bon, bon, bon. Depi w ap vini la, fi sa toujou gon prese. Li toupatou. E sa fè m p ap janm ka alèz ansanm avè l. L ap toujou di m pa bon. Chak lè m vin lakay li, li toujou gon wout li konsa li an tchoutchout pou l sòti. M konnen, dayè menm pou de twa jou m vin la, pou de twa jou m vin la. Ou tande sa m di w, m repete sa ankò. Ou konnen fi sa e pa moun danse kole ansanm avè l, ou konnen ling li pa ling mwen. Li pa twò mal non. Kisa? Li pa twò mal non. Sa k pa twò mal la? E pou t ap plenyen nan wout la. Kay la pa twò mal non, ou gentan wè l pa twò mal non. Deyò a lèd, ebyen e ki bò w konn pase w wè t konn bèl konsa? Tanpri, tanpri mwen, ban m tèt mwen. On moun, on moun ou rete on kote. M poko janm konnen m ap vin la pou pitit sa pa nan wout li ap sòti non. Ban m al met malèt la anndan. W ap ret la? Epi li pa menm, ou vin lakay ou. Li pa montre w nan ki chanm w ap ye. Li pa montre w anyen, ou vin a yon malèt. Li tèlman prese pou l sòti. Li tèlman prese pou l sòti wi. Sa vle di li pa menm prete atansyon avèk sa. Kounye a la youn nan nèg li yo li pral jwenn deyò a. Mwen menm m la, nan de twa jou m ap fè la, l ap korije. W a di m te di w sa. Cheri, kòm m te di konsa pou mwen, m poko prè pou m mennen w lakay mwen. Ou konnen papi ansanm avèk frè m nan se yon moun ki renmen pale. M t ap tann yo kalme tansyon yo, kalme emosyon yo avan m te mennen w lakay la cheri, sa w panse? Manmi, m kwè depi se mwen menm ki di w al avè m, al avè m, paske m p wè m al kote ni papi w, ni frè w. Paske m renmen w anpil. M pa vle pedi w. Cheri, ban m di w. M pa vle pou papi oubyen frè m ta di yon bagay deplase jis pou ta kraze relasyon mwen ansanm avè w. M pa vle sa. Kounya, papa m pral pran kay. Kounya se ti valiz, bay blòdè ap regle, se antre benyen sòti, antre benyen sòti, sot travay sòti. Kounya mwen menm ki gason Jina nan kay la se mwen k ap retire manje pou m manje. Jina nan lari. M ap manje tou, menm pa l la m pral manje. M ap mete anyen. M pral voye moun nan lari mwen menm. Gade, gade bagay nan frijidè, tout bagay yo gate, menm Nipia pa menm Nipia anndan. Mesye, wè Jina sa, wè Jina sa. Si m pa fè yon ti kabrit avè l, m ap fè yon ti mouton avè l kanmenm. Lè mwen menm ki gason, m pa wè se manje pou m manje. Nan kay la pou m chita pou l sèvi m. M okipe! M te voye moun nan la wi. M okipe. Ebyen cheri, pa vin anndan. Frè m nan la wi. Gade l ap manje anndan, espre l fè wi. M ap fout manje epi nèg moun yo ap deranje m menm. Nèg baz yo pa konn kay mwen. Kiyès moun k ap fè m aksyon sa menm?